Fò w pale pi fò wi, si se yon pwoblèm n ap toujou ret nan gòj ou wi. Ou mèt retire. Retire bagay la, pale pou esplike sa w genyen. Bon, se pandan manman mari mwen ki te mouri, epi zòt Kafou Difò. Manman mari w? Wi, kounye a nou te al nan antèman, nou ale 14 fevriye, 14 fevriye. Antèman fèt 15, 16 fevriye n ap retounen. Nou abite Mayi Gate anfas plas la, nou antre nan koridò anndan. Lè nou rive bò dlo, Maryani, bò legliz la. Epi pandan l kwaze a, epi gon mesye ki desann. Sa pase ki lè? Ki lè nou t al nan antèman? Nou t al nan antèman 14 fevriye. Fevriye. Kounye a, gon mesye ki desann ak yon bout pantalon, yon chemizèt blan sou li, epi li brake sou mesye a, li di l desann. Mesye a te sou Prado a? Non, wi, mesye a bout pantalon an sou Prado blanch lan. Vit tente? Wi, li pa gen plak. Li pa gen plak. Kounye a, li di desann. Mesye a desann. Li di, ou menm ou p ap desann? Kounye a m desann, li fè nou monte Prado a. Epi li fè yon lòt desann, pran kamyonèt la. Li vire desann ansanm avèk nou. Li pa pran wout Pòtoprens? Li pran wout Leyogàn kounye a? Wi, l ap vire desann. Nou t ap monte, li retounen desann ansanm. Lè n t ap monte, sa vle di n ap sot an pwovens. Wi. N ap pral vin Pòtoprens. Wi. Li menm, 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 li vire tounen avèk nou Leyogàn. Wi. Fè kòmsi l ap tounen Leyogàn. Wi. Ok. Kounye a, li vire tounen ansanm avèk nou. Kounye a, kou nou monte machin nan, nou chita, gon dam ki mete on linèt nan zye nou chak. Kounye a, nou pa wè anyen k ap pase deyò. Yo ale ansanm avèk nou. Kounye a, lè m rive, yo mete nou kote. Kounye a, yo di, rele fanmi nou non. M di, mezanmi, m pa gen manman, m pa gen papa, m pa gen fanmi isi. Yo di, kòman w rele? M di, m rele Mirlanda. Yo di, Mirlanda kisa? E sèl Mirlanda k tout non? M di, Mirlanda Cheramy. Kounye a, yo di, bay kat elektoral ou. M bay kat elektoral la, yo gade non. Epi yo di, oke, rele fanmi w. Mwen, m pa t gen pèsòn. Mwen gen yon ti sè mwen. M te al nan antèman an, m kite l lakay avèk timoun yo pou mwen. Kounye a, m rele l. M di, sè m, yo anlve m wi. Mwen menm ak tout papouch. Li di, e vre? Enben, kisa n ap fè? M di, degaje w. Se de ti chanm kay la nou genyen. Si w sa w ka fè a, fè l. Kounye a, yo di, pase m sè a. Yo pase m li. Men ou konnen timoun nan pa gen matirite, l ap, e li sèl li pou defann nan. Yo di konsa pou l pot 250 mil dola vini pou l kapab pran nou. Li di konsa, mezanmi. Ayisyen? Wi. M pa p jwenn kòb sa non. Li di konsa si nou pa chèche kòb la se nou k ap wè l. Kounye a m di madanm degaje w, chèche vann, vann de chanm kay la, met timoun yo yon kote pou mwen, vann li. Ok, pou n kapab fè istwa a vin pi kout, paske ou konnen nou pa gen tan pou w ap dekri nou fil la. Donk kounye a. Konbyen jou nou fè nan men ravisè yo ou ma mare w? Yo pran nou 16. Sè m nan pote 120 mil dola vini le 27, le 28. 27 kisa, fevriye? Non, ou te di nou 14, kounye a ou di nou 16. Wi, 14, wi, m fè plizyè jou. Ah, ok. Le 27, sè m nan vote 120 mil dola vini, le 28, yo al lage mwen sou pis. Ah, yo lage nou sou pis? Yo lage m. Yo vini a 120 mil dola, wi. Yo di konsa, e 120 mil dola yo pote, wi, kisa m ap fè? Kiyès nan nou k prale? Mari m di konsa, voye fi a ale. Yo voye m ale. Kounye a, lè m rive, yo te ban m yon ti telefòn. M te gen yon gwo telefòn, yo pran l nan men m. Yo pran l, yo ba w yon piti? Yo ban m yon ti bwat, yo mete yon lòt sim, yo retire sim pa m. Sim pa w la? Epi yo ban m 50 dola pou m peye machin. Sim sa yo ba w la, se pou w kominike ansanm avèk yo? Wi. Kounye a, yo di degaje m, degaje m. Kounye a, yo fin, m di konsa, m pa gen anyen non. Men m te konn fè manje anndan lakay mwen epi m mete l pa devan lè midi pou m vann li. Mezanmi, m rive lakay mwen, m vann chodyè m, m vann recho m, m vann kabann mwen, m vann vèselyè m, m vann dra m, m vann tout sa m genyen. M mande, m fè 50 mil dola, m pote 50 mil dola. Ale mete sou san konbyen mil dola? Wi. Mari w toujou nan men yo? Wi. Lè m di m pot 50 mil dola, e 50 mil dola m jwenn wi. M di epi kamyonèt la fre, n a òganize nou a kamyonèt la, n a fin fè kòb la. Yo di, o, gad yon tenten madanm nan pale. Ki pawòl kamyonèt sa a? Kòm yon kamyonèt vann. On sòdi nan fò peye l trè chè. Yo rele m bay kòb la. Epi yo rape ti telefòn nan ki te nan men m nan, yo te ba ou a? Yo pran li ale avè l. Men finalman yo libere mari an. Yo vini avè l, yo, lè yo rive pi ba, yo nèk ouvri pòt la, yo voye l atè. Lè yo voye l atè, kounye a l leve yon men l anlè konsa, lè m kouri al kote l, m wè je l ouvri, m pran moto pou m kouri lopital avè l, m pa gentan rive lopital avè l. Mari a mouri? Mari w mouri? Yo tiye l, wi. Kounye a, men l. Nan ki zòn yo te voye l atè a? Mayi gate, yo voye l atè. Pi ba, bò pak endistriyèl. Sa vle di ou pa gentan rive, mari w mouri. Yo voye l atè. Non sèlman nou bay yon tranch, 100 konbyen mil, ou vin bay yon tranch 50 mil, e kamyonèt la, li ret nan men yo? Li ret nan men yo. Li ret nan men yo. Yo tiye l. Kounye a, li mouri depi premye mas. Kijan mari w rele? Papouch Senflè. Papouch Senflè? Wi. Ou menm, konbyen timoun ou gen avè l? M gen 3 timoun avè l, plis sè m nan te mouri kite 2 timoun. Ki te nan men nou? Yo fè 5 timoun. Mari w nan mòg la kounye a? Wi, l ap bay san yè. Èske se pa lafen di mond sa? Èske se pa lafen di mond? Sa se yon peyi? Y ap jete l, l ap bay san tou. Mayi gate, se nan lajounen yo fè sa oubyen nan nwit? Nan maten, wi. Nan maten yo rele. Mwen menm, mwen, sa m ap kesyone tèt mwen, èske PM Jouthe ap tande jounal sa maten an? Èske Jovenel Moïse ap tande jounal sa? Èske minis jistis la ap tande jounal la? Yo fin pran l, yo fè tout sa yo konnen, yo likide kay, yo voye 100 konbyen mil dola ale, yo di l pa sifi, yo libere madanm nan, yo kenbe mari a, madanm nan al reprete ankò pou jwenn 50 mil pote ba yo, li ba yo 50 mil lan, yo vini ak mari a, epi se yon kadav yo mennen ba li. E kounye a, avèk tout timoun sa yo sou bra l, li pral fè antèman mari a. Men peyi, on pil nèg, m wè Jovenel a, mwen e premye fwa m wè on dega konsa, m poko jan, kounye a mwen wè Jovenel ap woule lokasyon, m pa konprann sa k ap pase nan peyi a. Mwen wè yon nèg, non, nan Tigwav la, m wè se yon machin lokasyon, l fè foto ak djin nwa, li chanje djin, li mete yon chemiz blan.